Bon, mwen, m konsantre m nan pati pa m nan ke ranmase fatra, pwòpte manman m. Son rekonstriksyon pa ka kòmanse nan fatra. Konprann? Nou menm ki vrè lyon, vrè lyòn yo, vrè zanfan yo. Nou konn sa pou n fè, n pa bezwen moun di nou. Rekonstriksyon ap kòmanse, enben mwen, li pa ka fèt nan fatra, mwen m vin retire fatra. Mwen renmen Ayiti anpil, anpil, anpil. Istwa m, m vin rekonèt kiyès mwen ye. Tè a se tè nou, pa ka ap kite vòlò vin vòlò tout tan. Tout moun se panse pwostitiye manman nou, vann manman nou. Sa fini. Dayè se nou menm fanm ki pou leve peyi a. Pa pwòpte. Nou pa bezwen zam. E bese tèt nou atè, ranmase men nou se zam nou. Nou ka fè bon bagay avè l, e pa sèlman kenbe l, kidnape moun, touye moun. Si nou pwòpte tè a, n ap jwenn plis toujou. Paske sa yo fè tè a pa ka respire. Ou pa santi plis chalè. Yo bouche tè a, ou konprann, ou pa ka respire, men lè w retire tout vye sache plastik sa. Talè w wè Bondye ap voye bon van vini la. Wi. Paske m vle tout frè m ki deyò yo retounen. M te an esklavaj an Repiblik Dominikèn, lè 23 zan. Ap fè tout travay pou m ka siviv. Kounye a la m retounen lakay mwen, sa se, nou soti de kanal de lamò a lavi, ou konprann? Premyèman se masak li te fè, kounye a e lavi. Nou pa ka, tout sa k vle, tout sa k sanble rasanble, se nou, nou se vrèman pitit Bondye, sa se tè Izrayèl la. E nou vle rekonstwi jan l te ye a. Pou bon pou tout sa ki vrè zanfan yo, wi. Sa ki santi yo se pitit Ayiti, wi. Men sa ki non, nou pa p wè yo. Van ap pote yo ale, nou pa p wè yo devan je nou. Sa vle di gen espwa, sa se chanjman, danse nan dezè a, bwè, se fèt de delivrans. Se kòman nou ka fè idantifye vrè zanfan Ayiti yo? W ap wè yo parèt tankou mwen menm, an lyòn. Fanm tankou m yo, yo deyò. Se pou yo m ap bale, m ap pwòpte pou yo kapab retounen, ya vin kopere, ya vin mete travay pou nou travay, pou nou pa travèse lòt bò ankò. Epi, lè m ap travèse, m ap travèse kòmsi, m ap travèse kòm yon sitwayèn ayisyèn. Men se pa jan m te anba presyon kolonyal. Pyès nou pa gen okenn lwa pou pwoteje w, ou konprann? Men la, sa se sezon temwanyaj la li ye, wi. Tout moun ki vin la ap bay temwanyaj yo, wi. Men sa k pase yo, men sa yo fè yo. Sa se sezon temwanyaj la. Jan yo chante Delly Benson lan di a. Sezon sa se sezon temwanyaj la. Sezon sa se sezon delivrans la. Asi ke tout dyaspora vin danse nan dezè a, vin bwè, vin konstwi, nou mete tèt nou ansanm pou nou konstwi peyi nou. An palan de vrè zanfan yo, tout trèt ret deyò, wi, yo ta Biden, pitit Biden. Men Biden ap ranmase pitit li yo vre. Sa vle di, tout pitit Biden yo ret a Biden. Vrè zanfan yo ap antre, n ap vin devlope tè nou, n ap viv ansanm. Epi n ap fè respè tèt nou, n ap leve eskanp figi nou. Antre. Ban m di w, Abinader tire katouch la pa anwo, men soti katouch la soti nan bouda l pa bò isi. E pa Pòtoprens yo t ap mete cho. Fè tout moun pete kouri pou dyaspora pa antre. Moman sa se moman delivrans la li ye, avèk tout dyaspora ap vin la. E la, kè mouton an bouda mouton. Tande. Donk, yon mesaj pou Leta ayisyen e pou. Pou Leta ayisyen, yo echwe. M ap mande si yo pa wont kounye a, gade yon kalòt 100 men y ap pran. Hein, yo vann peyi a, yo pwostitiye l. Men kounye a l ap delivre, men yo ap delivre. Ay, Bondye la wi. Enben kounye a tout mazon sa yo pa ka dòmi kounye a. Nou wè lè y ap mache, y ap fè konsa, ah, ah. Paske yo pa konn kote y ap soti pou yo ba yo bwa kale. Ou pa konprann? Bwa kale a se yon bagay espirityèl li ye. Pa gen moun k ap chape de li. Depi se moun ki fè peyi sa mal, tout ap pran bwa kale. De fòm espirityèl. Paske moman sa a, e tan apokalips ye, dènye tan, se tan pou n leve nan mizè. Ou wè jan Bondye ap ranmase pitit li masivman an Repiblik Dominikèn? Li te di l ap pran pitit li yo, l ap retire yo nan esklavaj. L ap ba yo tè yo pou yo viv. E tout mazanza ki la yo mèt tann, yo gen sant planch. Wi, yo gen sant planch. Bon, m konn si ap rive nan simetyè a, si planch ap gentan wè yo. Paske yo ka mouri anndan kay yo, kriz kadyak, nenpòt lòt bagay ka pran yo. Pa gen moun ki konnen. Epi lè w rele sant yo ka fè w konnen yo mouri. Yo mechan twòp, Bondye pral ba yo bwa kale. Adonay pral ba yo bwa kale, yo mèt tann. Pa gen moun ki ka kouri frede frèt Bondye. Peyi a yon bèl peyi konsa, se pi bèl peyi o mond ki gen. Se la Bondye plase konpa l pou l trase. Se Ayiti, se madanm Bondye li ye, Bondye se yon boul dife. Ou pa konprann. Yo sa yo fè san koule ladan. Yo pwostitiye tout timoun. Yo fè nou travèse lòt bò al viv tankou mwen m pa sa non. Yo ap viv tankou, mwen menm m wè sa. E depi w rive, se pwostitisyon pou fè, oubyen ou vire. De lesbi, de fanm a macho, de macho a fanm. Sa vle di sitiyasyon an, ou pa gen travay, ou pa gen metye, ou pa gen anyen nan men w. Sa vle di ou pa gen okenn òganizasyon pa lòt bò k ap resevwa w, k ap ede w. Enben lè w rive se degaje w, bwase, bwase jan w kapab fè.